Bonjou tout moun. Depi kèk mwa, nouvo maladi kowonaviris ou Kovid 19 la ap domine aktyalite mond lan. Plis ke 2 milyon moun deja enfekte e 200 000 lèzòt gentan mouri. Men pandemi sila, se pa ni premye e siman se pap dènye k ap frape mond lan. Nan videyo sa, nou pral tounen sou 5 gwo lòt pandemi ki te konn fè anpil dega nan epòk pa yo. Pa bliye abone w a chèn nan si w poko fè l e ret jis nan fen an paske nou gon gwo anons pou nou fè w. Avan nou kontinye, ann fè diferans ant sa ki yon epidemi avèk sa k on pandemi. Yo pale de epidemi, se lè on maladi pwopaje l byen vit sou on gwo kantite moun nan on zòn byen espesifik. Yo pale de pandemi, se lè maladi a pwopaje sou popilasyon on kontinan oubyen nan tout mond lan. Pès Jistinyen, ke listwa rekonèt kòm premye pandemi pès, pran non l de anperè Jistinyen ki t ap dirije Anpi Bizanten nan epòk la e ki te rive pran maladi a. Lapès se yon maladi ki frape ni moun ni bèt. Li koze pa yon bakteri ki yo rele Yersinia pestis, se pis ki enfekte pa bakteri a ki pral bay moun li. Bakteri sa pral pwovoke lakay malad la on gwo fyèv, tèt fè mal, doulè nan kò l, on seri de gwo boul ki sansib e ki plen ak pij. Bakteri a ka menm anvayi poumon yo kote malad la ap krache san avèk pij. Anpi Bizanten an ta pral frape pa maladi sa, ki te kòmanse nan Azi Santral e ki ta pral pwopaje prensipalman akoz de komès ak lagè ant peyi yo. Nan lane 542, kapital yo a Konstantinòp ta pral ravaje pa maladi a. Istoryen yo te rapòte ke 10 000 moun te konn mouri chak jou. Maladi a te menm rive jis Lagrann Bretay ak nan peyi Lasiri. Pandemi sa ta pral dire plis ke 200 lane e se jis an 767 ke li ta pral kanpe apre ke l te fin touye ant 25 a 50 milyon moun. On lòt pandemi pès ta pral kòmanse nan lane 1347 pou l fini an 1352. Maladi sa, ki te sòti nan kontinan Lazi, ta pral rive ann Ewòp ak ann Afrik kote yo ta pral rele l la peste noire ou ankò la grande peste. Ann Ewòp sèlman, yo estime ke l touye ant 25 a 34 milyon moun. Nan mond lan, yo panse ke l touye ant 75 a 200 milyon moun. Doktè nan epòk la pa t vrèman jwenn solisyon fas a fleyo sa. Sa ki te vin lakòz popilasyon an te chache on lòt kote pou yo jwenn repons. Anpil moun te kwè ke se Bondye ki t ap pini lèzòm pou tout peche ke yo t ap komèt. Yo te ret kwè ke sèl jan pou yo te jwenn padon nan men Bondye, se te elimine enfidèl yo. Moun yo ta pral lonje dwèt sou yo, se ta pral Jwif yo. Yo ta pral masakre yo pa pil e pa pakèt. Te gen tou yon fenomèn kote yon gwoup moun te konn ap bay tèt yo gwo kout frèt pou efase peche yo. Konsa yo panse ke yo te ka jwenn gras nan men Bondye. Legliz katolik te fini pa entèdi pratik sa. Apre 1352, te kontinye gen lòt epidemi pès, men yo pa t touye menm kantite moun ak pès nwa la. Pou jis kounya, syantifik yo pa fin rive dakò sou sa ki fè epidemi an te kanpe. Jounen jodi a, lapès toujou egziste. Selon OMS, chak ane gen ant 1000 a 3000 moun ki pran maladi a. Men denojou, yo trete l ase byen avèk antibyotik. Grip espanyòl ou enfliyenza te parèt nan lane 1918 apre Premyè Gè mondyal la. Li ta pral touye ant 20 a 50 milyon moun. Kontrèman a sa non l ta vle fè nou panse, se pa ann Espay ke li sòti. Jis jodi a, ekspè yo pa fin dakò sou orijin li. Espay ki te ret net pandan gè a, te premye peyi ki te bay tout enfòmasyon ki te konsène pandemi sa. Peyi ki te patisipe nan gè a te evite bay enfòmasyon paske yo pa t vle bese moral popilasyon ki te apèn fin pèdi anpil moun nan gè a. Otorite peyi sa yo pa t pèmèt jounal yo devwale pyès enfòmasyon sou grip la. Moun ki te trape maladi yo te gon gwo fyèv ki t ap devlope sou yo. Yo te vin manke oksijèn, sa ki te lakòz figi yo te pran koulè ble. Poumon yo te vin plen ak san, yo te vin ap vomi san e san t ap koule sot nan nen yo. Viktim yo te pran anviwon 10 jou pou yo mouri. Yo te obsève grip azyatik la pou premye fwa nan lane 1956 nan pwovens Guizhou nan peyi Lachin. Apati de la, viris la ta pral pwopaje nan Sengapou, Hong Kong, Etazini avèk Lafrans. Nan on ti tan, li te frape tout mond lan. Jiska 1958, ane li te kanpe a, li ta pral touye plis pase on milyon moun. Syantifik yo te rive montre ke viris ki koze l la jwenn orijin li nan on viris ki touche kana sovaj, ki ta pral konbine avèk grip ki konn touche moun, li menm ankò ta pral evolye nan on lòt pandemi nan ane 1960 yo, ke yo te rele grip de Hong Kong, ki te fè anviwon 1 milyon mò. Maladi sida te bay premye siy li nan peyi Kongo nan lane 1920 a 1950 yo. Teyori syantifik yo eksplike ke se ta makak ki ta soufri de yon maladi ke yo jwenn lakay yo ki rele VIS pou virus de l'immunodéficience simienne ki transmèt li bay moun e ki vin evolye an VIH pou virus de l'immunodéficience humaine. Men se reyèlman an 1981, nan vil Atlanta nan peyi Lèzetazini, ke Sant pou Kontwòl ak Prevansyon Maladi, CDC, ta pral obsève plizyè ka moun ki te gen pwoblèm nan sistèm iminitè yo. Se sistèm sa ki pwoteje nou kont tout kalte viris avèk bakteri. Nan kòmansman, yo pa t ko pale de sida. Kèk moun te konn pale de kansè ge ou ankò maladi de 4 H. H sa yo te vle di omoseksyèl, emofil, ewoyinomàn avèk ayisyen, paske se lakay gwoup sa yo ke yo te konn plis jwenn maladi a. Se an 1982 ke yo ta pral itilize pou premye fwa sig sida, ki vle di sendwòm iminodefisyans akiz. Sida, ki konsidere kòm on pandemi, responsab de 1981 a jodi a, de lanmò de plis pase 30 milyon moun, e gen plis ke 37 milyon lèzòt k ap viv a viris la nan san yo. Pandemi yo fè pati malerezman de egzistans mond lan. Li difisil pou evite yo, men avèk anpil efò nou ka eseye limite dega yo. Nan moman kowonaviris sa, nou ankouraje w pou kontinye swiv prensip ijyèn yo. Kontinye lave men nou e pa sòti san bezwen. On lòt fwa ankò, mèsi a tout moun ki deja abone a chèn nan. Nou pral poze 2 kesyon e n ap rekonpanse 2 premye moun ki byen reponn nan kòmantè yo.